Mwen salye w Jimmy. Mwen salye w Jimmy. N ap tande m? N ap tande w frè Marcelin, nou kontan wè w, popilasyon an kontan la Marcelin. Kòman w ye Marcelin? Mwen salye nou, bon mwen antre nan yon kolèj, gen bagay ke m pa t konnen. La m vin fè yon esperyans, m vin wè kote moun ap viv, kote kretyen vivan ap viv. Yon kote ki gen plis ke 4000 moun kondane, 4000 moun m te ka di w dèyè bawo. Nan 4000 moun sa, pa gen 400 moun ki ko pase devan jij. Se moun yo pran yo boure, se yon pakèt jèn gason, nèg yo mete yo boure yon kote yon fason pou yo pa pale de peyi yo. Lè m antre nan tout prizon, tout prizon kraze. Arab e Tigwav yo ta pral avèk Arab, lè Arab rive Tigwav, sa t gentan gen Tigwav, yo pa ka kenbe m. Yo kouri avèk Arab. Antre Leyogàn, Leyogàn pa ka kenbe m. Anben tout kote yo ap kouri avèk mwen pa ka kenbe m. Menm rive penitansye dlo sot nan zye m. Pase tout prizon an kraze nèt! Ba nou Arab, ba nou Arab, ba nou Arab! Sa vle di ke travay m ap fè a se kounye a m gen fòs pou m fè l. E m p ap ba w manti Jimmy, sòti m sòti la tounen boule m revolisyon ap fèt. Revolisyon pi rèd, pi rèd Marcelin, revolisyon pi rèd. Pa gen anyen k ka bloke l, pa gen anyen k ka bloke l, n ap fè l kanmenm. Men n ap gade w la Marcelin, nou wè figi a byen fre, evidaman ou fè w son gwo sipriz ou fè dyaspora la, ou tou ba yo kado Sen Valanten yo la frè m, men kòman sante an ye, kòman ou ye sikolojikman, mantalman, kòman w santi w? Okontrè, moral la vin pi wo, moral la vin fè m plis angaje pou m batay. Pa gen anyen k ap fè m fè bak. E m te kanpe devan jij, devan komisè a, m di sa. Komisè a di pou m ouvè bouch mwen, pou m di m bay 55 mil zam. M di komisè, ban m di w bagay, manchèt la pi gwo zam ke sa k nan men Izo Ti Lapli yo. Manchèt la pi gwo zam ke sa k ap pase Matisan, sa k ap pase Vilaj de Dye, sa k ap pase Kanaran. Anben, yo pa t wè anyen. Misye di se agresyon vèbal mwen fè devan l e li mande André Michel, pandan l ap jije m, André Michel ap rele l wi. Ok. Pandan l ap jije m, André Michel ap rele l. Sa vle di l ap kesyone w, epi André Michel ap ba l presyon. André Michel ap ba l presyon pou m al fè 10 an prizon. Ou tande? 10 an prizon. Pou m al fè 10 an prizon. Men m si e sèten gen moun toujou nan sosyete a. E sosyete a fè m fyè de tèt mwen. M ap kontinye goumen Jimmy. Tout kote w pase se Arab, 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 Arab. Kounye a mwen pral batay. Mwen vin lekòl, mwen vin nan kolèj, mwen vin nan inivèsite. Gen de bagay m ap pran. Paske m pa t ap ka pale de prizon. Fò m t antre anndan prizon pou m ka pale de prizon. Wi, ou pa t gen eksperyans la. Lè m sòti deyò a, m pral pale. Wè aktyèlman la, m se youn nan moun k ap viv nan yon vilaj. Se nan yon vilaj m ap viv pa rapò jan prizon an ye. La se nan yon vilaj m ap viv. Jimmy, menm si m konnen m ka kondane de ti prezans mwen m fè la, men m konnen ke m pale avèk pèp la e m di pèp la kenbe moral yo wo, si kwè nan Arab, Arab ap libere, Arab ap vin kontinye batay pou nou. Sa vle di kondisyon mesye yo ap viv la, li pi mal ke bèt, li pi mal ke zannimo pou lòt prizonye yo. Jimmy, Jimmy, pandan m ap pale avèk ou la, e pa de vè k ap antre nan tout kò prizon an nèt. Tout kote se vè. Gon pil fatra la, gon mwat pa janm leve. Prizon an santi. Jodi a, Jimmy, si m pa pale sa yo, sa p ap fè m plezi ditou. Lè m rive Okay, moun ap mouri. Chak jou y ap retire 2 mò. Se ki sa k tiye yo? Se lafen k tiye yo. Jimmy, lè m sòti la, m ap pale de revolisyon.